Medam, mesye, tout pitit se di nò, ebyen, Shabba ekip RV Anténor de son vrai nom, ebyen, mesye a pase pou l di tout pitit se di nò, bòn fèt, paske fèt la ki pral rive nan 4 jou. A se ke jodi a deja 21 out 2025, ebyen, Hervé Anténor de son vrai nom, epi Shabba pou les intimes, nou konnen ki se tèt pansan djaz sa ki se ekip ki te jwe nan la Senlwi, e sa genyen 2 zan de sla, hein? Wi, ebyen, mesye a di ke li sonje fason li t ap enjoy ansanm avèk fanatik yo nan komin Senlwi di Nò, kote li t ap manje griyo, ti bannann peze, bwè gwòg ansanm avèk fanatik yo. Malerezman, ane a, li pa la. Men sa pa anpeche ke li menm, li pase pou l di nou bòn fèt la Senlwi. Ebyen, Shabba, Hervé Anténor, li tou fon mizopwen sou mesye Shirley ki mete lanpadè pou klere pye nou lè nou pral enjoy nou nan klèb yo, nan restoran yo, nan atè plat yo, nan ti sourit yo, nan bal yo. Ebyen, mesye a li felisite e mesye Shirley pou sipò li bay komin Senlwi di Nò ane sila, e ke Shabba li menm li estime ke lanpadè sa yo, yo menm, yo ka pase anviwon 2 zan ke yo pa an pàn. Antouka, ann nou tande Shabba Hervé Anténor nan pawòl li, paske ou konnen l deja, Top 25 Info News se je ak zòrèy ou. Shabba, ekip Hervé Anténor. E Senlwi di Nò cheri m yo, kijan nou ye? Moun Senlwi di Nò, cheri doudou m yo, kouman nou ye? Nou konnen se fèt la Senlwi, m tou swete nou bòn fèt. Menm lè fèt lan pa fete jan l konn fete ane ki pase yo, kote nou tout toujou la pou nou rankontre, pou nou manje ti griyo nou ansanm, ti bannann peze nou ansanm, bwè gwòg nou ansanm a fanatik yo. Gen lontan sa pa ka fèt, padon, akoz sitiyasyon peyi nou. So, m swete nou bòn fèt e m kwè, m panse ane sa fèt la ap pase nan limyè, li p ap pase nan fènwa. E paske e nou gen sou li ki soti nan zòn nan ki voye anpil anpoul. E kòmsi anpoul sa m kwè se pano solè yo ye, e pa pano solè non, yo rele yo e lanpadè, yeah. Bon, pano solè, lanpadè, yo voye, e sou li voye anpil lanpadè pou zòn nan. E m ap di nou, moun ki nan zòn nan, mete ansanm, monte lanp yo, e pou timoun yo, granmoun yo, jèn yo, e kòmsi pa pase fèt la nan fènwa, e kote si y ap mache 5 blòk de lakay yo, y ap ka wè, e pou y al lakay yo, oubyen si yo pral nan yon ba, nan yon ti klèb, pou y al nan yon anbyans, y ap ka wè. So, e, epi yon moun tou ki ta oze al pran limyè sa a sou poto pou al vann, m panse ou pa moun zòn nan. Ou pa moun zòn nan. E si yo jwenn yon moun fè sa, se mete l nan prizon. Fò moun yo kòmanse respekte prensip. Lè yo mete yon bagay pou kominote an, se pou nou l ye, se pa pou lòt moun li ye, se nou bagay la ap bay sèvis. E pa menm nou menm ankò pou ap dekole l sou poto an e pou al pote l e vann paske w grangou oubyen paske w gon pwoblèm. Wi, men tout moun ka grangou, men si w gon bagay k ap ba w sèvis, k ap sèvi kominote an, e si l pa sèvi w, ou santi l pa sèvi w, men w pa ka deranje yon lòt. So, m ap di tout moun Senlwi di Nò, e ekip renmen nou anpil, Shabba renmen nou anpil, se menm love lan. So, e jere zòn nan, e paske sou li jere zòn nan kòm moun ki soti lòt bò an, e sou li m ap bat yon gwo bravo pou ou paske ou te ka bliye zòn nan, paske ou sot nan zòn nan, ou di se lakay ou, w ap viv nan lòt peyi, se lè vakans sèlman ou konn pase, men ou sonje zòn nan pou voye lanpadè yo pou moun yo pa pase fèt la nan fènwa, e pa fèt lan sèlman, e kòmsi lanpadè sa yo ka bay plizyè ane ap klere vil lan. One love, m renmen nou anpil moun Senlwi di Nò, bòn fèt.